On nèg w al marye ak yon fanm ki soti lwen andeyò mesye, pwoblèm wi. Poukisa? Fanm nan te konn limen dife nan bwa, kounya w al ba l fè manje nan fou, epi l al pase alimèt la nan bonbòn nan. Ou t al travay, lè w tounen w jwenn kay la tou nwa epi madanm ou lopital. Fanm sa ou mèt achte kabann ba li, se atè a l ap dòmi wi. Li santi l alèz pandan yon rat ap kouri pou l frape bò figi l wi. Fanm nan pa abitye a seramik, se twal mouye l konn pase. W al bay fanm sa mòp, pandan l ap pase mòp la pye l chape l tonbe nan bokit la wi. Al dòmi nan otèy la fanm nan, lè w leve ou jwenn l ap bale lakou a wi. Nan zòn kote l soti a, se bourik li te konn monte. Kounye a ou met fanm sa sou machin, dòmi pran l. Ou mete l dèyè moto, dòmi pran l. Ou mete yon kanalsat sou lakou a, ou vin jwenn li met rad nan bòd kanalsat la pou l lave. Li panse se yon kivèt wi. Pa gen pyebwa fanm sa yo pa monte non. Ou konn nan lari avè l byen pwòp, li disparèt. Lè w leve tèt ou, ou wè l sou tèt yon pye kokoye. Ou te mèt pa. Tou nan diskisyon a fanm sa, ou wè l pran 2 wòch, ou mèt tou tounen vin jwenn li, paske lè fanm sa yo ap tire wòch dèyè mango, pa konn gen kou rate non. Se ak kay tòl, kay pay, kay ki fèt an prela fanm sa yo abitye. Lapli ap tonbe, madanm ou kenbe yon poto, li di w l ap kenbe kay la pou l pa ale. Baba!